Bonjour, bonsoir, salut tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi an nou tounen back pou yon nouvo videyo. Videyo jodi an se yon ti pale nou vin fè osijè de YouTuber ayisyen ki fè Strong yon gwo mal. Ou imajine w pou fè pwòp videyo ou mete sou chanèl ou, li fè pòs sa nan Instagram, Facebook, tout kote. Li di konsa li te fè yon videyo ki te gen pou tit Bodyguard Special One, ki gen pa depase 1 milyon views, kote li te resevwa copyright pou pwòp videyo pa l. Li resevwa copyright pou pwòp videyo pa l. Sa vle di moun ki vòlè e travay aktè an, li fè voye copyright bay aktè an pou YouTube mande l siprime videyo an sou chanèl pa l lan. Ou imajine sa, sa fè mal, yon videyo ki depase 1 milyon views, pou yo voye copyright ba ou, epi se afè pa w li ye, akoz yon lòt moun ki post li. Donk, m gen anpil moun ki pran videyo m tou ki post, men m pa janm fè sa. M riske anpil, paske m riske pou yo fè m menm sa yo fè Strong nan, paske tout videyo m gen ki plis popilè sou rezo yo, yo poste tout sou chanèl yo. E m pa janm voye copyright ba yo, m pa janm mande pou yo siprime chanèl moun nan. Donk, si Strong pa t janm fè l tou, kounye a, li ka arive viktim pou li resevwa copyright pou pwòp pwodiksyon li. Donk, e mwen sipoze tou, tout YouTuber sipoze voye bay moun nan copyright lè l kopye w. Paske si w pa fè l, li fè l li menm, ou oblije fè l. Ou oblije fè l. Donk, tout YouTuber k ap gade videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun pou yo kapab tande kisa k rive Strong e pwoteje chanèl yo. Bon, apati de jodi an, m pral kòmanse. Apati de jodi a, m pral kòmanse mete lòd nan chanèl mwen an. M mande tout YouTuber ki monetize, ki gen yon chanèl k ap fè siksè, pou yo mete lòd nan chanèl yo, paske Ayisyen pa kolabore, Ayisyen trèt anpil, Ayisyen, m pa konprann kòman yo ye, yo tout moun. Ou pa ka fè moun nan mal ak pwòp pwodiksyon l, ou ka toujou te kopye li, li pa di w anyen. Ou kite l sou chanèl ou, men ou pa ka fè kounye a yo mande l pou l siprime pwòp afè l sou chanèl li. Donk, tout moun ki jwenn videyo sa, pataje l ansanm avèk yon lòt YouTuber. Tout YouTuber, pou n pwoteje dwa dotè nou, pou n pwoteje pwodiksyon nou. Si sa ka rive Strong, li ka rive nenpòt lòt moun. Rete veyatif tout YouTuber ki gen chanèl yo. Rete veyatif, veye vòlè yo, bare yo, veye yo anwo, veye anba. Paske fòk nou kenbe yo. Pa bliye, pa bliye, share videyo a, share videyo a, pou l rive jwenn tout YouTuber pou yo okouran de sa. Bye bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo.